bonswa tout fan enfòmasyon sou sante yo, kòman nou ye? Sa fè lontan ke nou pa tande m. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou pou medam ki pa ka ovile yo. Avan nou kòmanse avè videyo a, m ap mande pou nou abòne a chanèl YouTube Enfòmasyon sou Sante a, pou nou banm yon like, pou nou banm yon pataj. Videyo jodi a se kisa li ye? Gen anpil medam ki t ap di m, Enfòmasyon sante, kòman lè yon moun ovile, m pa konn kisa k pase, anpil di yo pa ka ovile paske anpil, yn fwa ke ou konnen pa ou pa ovile, ou pa ka gen bebe. Tout moun konn sa sèlman paske fòk gen ovilasyon pou w ansent. Depi pa gen ovilasyon, ou pap ka ansent. Se sa k fè m al panse pou nou, m pote yon ti tretman ki trè natirèl, ki efikas. Ou pap bezwen anpil bagay pou fè tretman sa. Pou trètman an, kisa w ap bezwen? W ap jis bezwen yon vè lèt. Èske nou byen tande sa m di a, silvouplè? N ap bezwen yon vè lèt. Nou ka pran nenpòt lèt. Men lèt lan, lè nou pran li ka lèt mamit ou lèt an poud, n ap bouyi l dabò. Sa vle di n ap fè l cho. Sa vle di nou p ap tèlman kite l cho cho, n ap bouyi l. Lè nou fin bouyi lèt la, n ap vide l nan yon vè. Aprè kisa n ap pran? N ap pran yon poud kanèl. Èske n ap tande byen sa m di a? N ap pran. Si moun nan pa gen poud kanèl, ou ka toujou pran kanèl la ou pile l. Ou pran poud la silvouplè. W ap pran poud kanèl la, w ap mete l nan vè lèt la. Aprè sa kisa w ap fè? W ap pran yon kiyè siwo myèl pur. Fòk siwo myèl la pa gen dlo ladan l, fòk yo pa melanje l, se yon siwo myèl ki pur. Lè w fin pran siwo myèl ki pur lan, kisa w pral fè? M pral esplike nou kisa n ap fè. Mwen te deja di n se yon ti videyo ki trè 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 kout. Tretman an yon tretman ki trè natirèl. Ou p ap bezwen anpil bagay mwen te gentan di nou. Se yon vè lèt, epi yon kiyè poud kanèl, yon ti siwo myèl. W ap melanje toulè 3 ansanm. Lè w melanje toulè 3 bagay sa yo ansanm, w ap brase yo, w ap brase yo. Lè w fin brase yo, w ap kite l poze, w ap kite l poze fè 2 jou. Èske nou byen tande sa m di a? Ou ka mete l nan bokal, ou kite l poze 2 jou. W ap bwè yon vè chak maten. Èske w tande sa m di nou? N ap bwè yon vè chak maten pandan 7 jou. N ap bwè yon vè chak maten pandan 7 jou. Yn fwa ke nou bwè yon vè chak maten pandan 7 jou, n ap jwenn rezilta. Èske nou byen tande sa m di a? Yon vè chak maten pandan 7 jou. Pa bliye se te ti videyo sa mwen pote pou nou. Si nou ta bezwen m pote yon lòt videyo pou nou, n ap kite yon kòmantè, epi m ap vini avèk yon lòt videyo pou nou. Se te zanmi nou Enfòmasyon sou Sante.